Nicolas Liens, Kency Love. Depi nan vant manman m, mwen fèt. Mwen tande Ayiti te anj dèzantil, kounyè e debri dèzantil. Sèl djòl politisyen yo fini avèk li. Tèlman yo malmennen l, yo fè l tounen yon vye debri. Kote tout moun ki gen rèv pou li vle kite l. Ayiti pou tèt li, li di li pa kapab ankò avèk mòd politik sa. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Bon, kisa n ap fè pou n ranje konstitisyon an, pou n legalize tout dwa lalwa ki gen ki dwe respekte? Kounye a ban m pale avèk nou. Si nou pa chanje metòd politik sa, pran konsyans de tèt nou, pitit nou, eta nou, kote n ap viv la, antouraj nou, konprann gen moun k ap viv ladan l. E pa bèt ni zannimo, se imen yo ye. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Dèske m ap batay pou peyi m, ou anvi konprann mwen. Dèske m ap lite pou Ayiti nan, ou anvi konprann mwen. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen, ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Ban m fè yon bagay ki senp. Lè ya rive pou m priye pou peyi m, mwen poko konnen ki kote Bondye ap voye m. M ap reflechi pou m wè ki kote l ap voye m. Li 11 è diswa, tèlman m ap panse, mwen fatige, mwen kagou, dòmi pran m. Mwen leve a minwi 55. Bondye reveye m, se Dubai pou m ale. Mwen pral Dubai, mwen pral fè doum bagay. Mwen pral Dubai, mwen pral fè doum bagay. Mwen pral Dubai, mwen pral fè doum bagay. Peyi m nan bezwen yon priyè fratènite. Mwen pral priye pou li. Je dis à l'Éternel ce qui qu'elle renferme, le monde ce qu'il est habité. Celui qui est les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde de Dieu, de son salut. Voilà le partage de la génération qui invoquait, de ceux qui cherchaient ta face, Dieu. Portez, élevez votre linteau, élevez-vous, portez et l'Éternel, que le roi de gloire fasse à son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portez, élevez votre gloire en pays. Élevez les portes à l'Éternel, que le roi de gloire fasse à son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées. Voilà la roi de gloire de mon pays. Mwen sot Dubai, m ap rantre lakay. Mwen sot Dubai, day, m ap rantre lakay, kay. Mwen sot Dubai, day, m ap rantre lakay, kay. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Ou pa ka konprann mwen, ou anvi konprann mwen. Dèske m ap batay pou peyi m nan, ou anvi konprann mwen. Dèske m ap lite pou Ayiti nan, ou anvi konprann mwen. Ou pa ka konprann mwen. Youth Music.